bwè dlo non. Nou pa ta vle dlo. Amen. M pa konn si gen yon moun ki ka rann nou sèvis la, achte dlo pou nou. Bondye va beni nou. Ki moun ki bezwen benediksyon maten an? Amen. Al achte dlo pou sèvitè. Achte 3 gwo sachè. Pa pran piti non. Gwo sachè. Amen. Sijè nou maten an se aprann ankouraje tèt ou. Ki sijè? M te ka ajoute yon ti bagay ladan wi. Aprann ankouraje tèt ou lè w tonbe pou w kapab leve. Vrè sijè se aprann ankouraje tèt ou. Men pou w byen konprann n ajoute ti bout la. Aprann ankouraje tèt ou lè w leve pou w kapab kanpe. Alelou. Se pa plan Bondye ditou, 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 ditou pou n ap drive benyen nan lamizè. Èske nou ka konprann? Se pa plan Bondye ditou. Gen moun ki panse levanjil senbolize lamizè. Se pa vre di. Anpil sèvitè, sèvant Bondye te gran nèg. Men jodi a tou gen anpil moun ki gen lafwa nan Bondye ki pa dakò pou yo viv nan lamizè, malgre se moun sanktifye yo ye, malgre se moun k ap mache ak Bondye, yo pa yon pye anndan, yon pye deyò, men se moun ki beni. Ou menm tou ou ka beni. Legliz sila pa vin anseye w Reziyasyon. Legliz sa fè w konnen depi w tonbe ou ka leve nan non Jezi. An nou fè yon ti lekti, pa vrè lekti mesaj la non. Lekti mesaj la se nan 1 Samuel chapitre 30 vèsè 6 a 9. Men pandan m ap pale la, se tankou m ta di w m santi Bondye pouse m pou n ale nan Ezekyèl chapitre 34 vèsè 12 pou kore sa m sot ap di la. Eze chapitre 30 vèsè, an nou li sa ansanm. M ap mande w, m ap montre w ke se pa plan Bondye ditou, ditou, ditou pou w s on moun ki abando, k ap drive. Bondye pa vle sa di. Ezekyèl 34, m pran 30. Ok, vèsè 12. An nou li l ansanm. N ap kòmanse nan vèsè 11 la, pa vre? Men se vèsè 12 la ki enterese nou. Car ainsi parle le Seigneur l'Éternel. An nou li ansanm. Voici, j'aurai soin moi-même de mes brebis, et j'en ferai la revwale. Li pa di frè Reonel pral pran swen brebi yo. Li pa di pastè Olange, li pa di pastè entèl, frè entèl, men li di se mwen menm menm. Èske w la? Sa fè m, m poko li 12 la non, vèsè premye a fè m vle ale nan Ezayi 43 vèsè 25. N ap vin ap tounen nan Ezekyèl chapitre 12. An nou ale nan Ezayi 43 vèsè 25. Ou pa pitimi san gadò. Amen, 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 amen. Lè w jwenn li, di yon bèl kout amèn. Ezayi 43 vèsè 25. Pa bliye sa w sot li la deja non. Mèt la di, Seyè a di se li menm menm k ap pran swen mouton yo. Se li menm k ap mache chèche yo. La li di, c'est moi. Moi qui efface tes transgressions pour l'amour de moi, et je ne me souviendrai plus de tes péchés. Èske w la, kretyen? Se rezon sa k fè nou ekri Bienvenue au pays. Paske djòb legliz ann Ayiti, djòb kretyen ann Ayiti, se kouri dèyè moun ki tonbe nan moun ki frape pye yo, se kouri dèyè. Men ki sa? Bondye se mèt legliz la. Se papa nou. Men pastè, predikatè, tout lòt moun se moun k ap travay avèk Bon. Sa fè m vle ale nan yon ti istwa, men se yon bagay ki reyèl, yo te fè yon movie avèk li ki di Driving Miss Daisy. Movie a rele Driving Miss Daisy. Yon miltimilyonè ki gen anpil lajan, men ki pran yon chofè pou kapab kondwi manman l tout kote manman l bezwen a. Men manman an rasis an, paske chofè a se t on chofè nwa. Gade, manman an pito mache a pye pou machin nan swiv li tanke l kite chofè nwa a kondwi. Chofè nwa a ap sipliye l pou l monte. Li di tout betiz ki egziste. E lè li pran ti chans li monte machin nan, kote a ba l 25 mil alè, mesye a ap fè 20, li di mesye a li kouri machin nan twòp. Lè mesye a wè sa, l ale kote pitit la ki bay djòb la. Pitit la di l konsa, Manman m ka di w nenpòt sa l vle. Li ka fè w nenpòt sa l vle, men l pa ka revòke w. Èske w la? Anpil moun kapab chèche minimize w pou mete w deyò nan levan, men yo pa ka. Yo ka minimize w se vre, yo ka fè w soufri se vre, men si yon sèl moun ki ka mete w deyò, se bon. Rete konekte avèk bon. Gen anpil nan nou. Ki te wo, epi nou ton, men gen nan nou k pa t janm wo, nou fèt tou ton, men pi gon panse ke Bondye pa ka ranma. Nan vèsè 12 la nan Ezekyèl. Panse m te bliye, m pa bliye. Se Bondye k ap pa. Epi sou tèt li make promesse au peuple de Dieu. Comme un pasteur inspecte son troupeau quand il est au milieu de ses brebis éparses, ainsi je ferai la revue de mes brebis et je les recueillerai de tous les lieux où elles ont été dispersées au jour des nuages, au jour de l'obscurité. Èske w la? Nenpòt kote w tonbe, Bondye prèt pou ranma, Bondye prèt pou rese, e sa dwe mete yon konfyans nan ou, sa dwe ba w gwo lafwa, e se sa k fè nou di w aprann ankouraje tèt ou lè w tonbe pou w kapab leve kanpe. Nan kèlkeswa nivo w tonbe, lè w tonbe, jan w tonbe a, se pou w fè yon jefò pou w kapab releve kanpe an. Gen kote w tonbe, li mande pou fè anpil je. Le pli souvan, moun ki bò kote w, lè w rele yo pa tann. Men w bezwen rele pi fò pou moun ki lwen yo vin pote w se. Paske pi gwo batay la, se li k ap detèmine pi gwo viktwa a. Amèn. Amèn. Pa gen kondanasyon pou moun ki nan Jezi. M pa vle w panse se tout kretyen ki se yon bon samariten. Èske w la? Se pa tout kretyen ki se yon bon samari. Sa vle di se pa tout kretyen lè w tonbe k ap ede w kan. Se sa k fè w bezwen aprann ankouraje tèt ou pou leve kan. Ayiti se yon peyi ki di an. Mwen m wont, m jennen pou m ba yon moun yon ti monnen. Ou ba moun nan 500 goud, w ap mande kisa li pral fè avè l. Ou fè l kado 1000 goud, w ap mande kisa l ka fè avè l. Mwen k ap ba li la, mwen fè anpil, anpil eskiz. Èske w pa konprann? Sa vle di gen moun ki ta menm vle ede w ki pa gen sifizaman pou li e. Men, gon chante m konn tande y ap chante ki di ne t'ai-je pas dit que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Kòm n abitye di sa deja, anpil moun wè lè w tonbe, men yo pa konnen rezon ki fè w te tonbe. Yo pa t janm ede w lè w te nan nesesi, men se pandan w tonbe a yo wè ou se yon danje pou sosye, ou se yon moun k a gate je jenès la. Èske w pa la? Gen anpil moun ki gen gwo biznis, sitou pandan kanal la fèmen la a, sètadi fwontyè a fèmen, yo pèdi tout sa yo te gen. Men w pa dwe tiye tè, paske mwen m te rive nan yon moman nan lavi m kote mwen te vle tiye tèt mwen. Sa k fè m poko te tiye tèt mwen, mwen t ap fè yon refleksyon antre yon galon klowòks avèk mare tèt mwen kiyès k ap tiye m pi fa? Èske nou la? Gen sitiyasyon w rive w santi w ta va tiye tèt ou. Men gon chante ki di lè tout baryè ak pòt fèmen, nan pwen wout pou m pa, kisa rès la di? Mwen konnen Bondye la. E pandan m te kouche m t ap lapriyè, m te wè yon vwa, yon zanmi ki te vin pale avèk mwen. Li te di m rete nan lanfè a kote w ye a, nan prizon kote w ye a pou 1 an, e aprè sa, mwen vle ou vini ann Ayi. Lè m rele travay mwen, m mande yo ki lè m ka pran retrèt antisipe, yo di m fè 1 an ankò, epi ou ka pran re. 5 septanm 2018. Te jou ke m te kalifye pou m pran retrèt antisipe, men m pa t kite yon virgil pase, mwen te pran retrèt mwen. E tout pwoblèm ki te fè m ap bwè grenn tansyon, lòt grenn pou kolèstewòl, depi m mete pye m Ayiti, Bondye retire yo nan bouch mwen. Èske nou la? Kretyen David te fin soti triyonfe nan chèn de batay ke l te sot mennen. Li te gen anviwon de 600 zòm avèk li. Men lè David te retounen, David te jwenn yo boule vil la, yo boule kay li, yo pran madanm li, yo pran pitit li an o. David avèk 600 zòm yo te lage kò l a. David t ap woule, li t ap kriye, jiskaske l pa t ka kriye an. Sa k pi rèd la, moun yo leve nan dèyè David pou yo te kapab lapide l. Annou li sa nan 1 Samyèl, chapit 30, vèsè 6 a 9. N ap wè ki sa David te fè. 1 Samyèl, chapit 30, vèsè 6 a 9. David fut dans une grande angoisse, car le peuple parlait de le lapider. Annou li avèk mwen. Parce que tous avaient de l'amertume dans l'âme, chacun à cause de ses fils et de ses filles. Mais David reprit courage en s'appuyant sur l'Éternel, son Dieu. Il dit au sacrificateur Abiathar, annou li, fils d'Achimélec, apporte-moi donc l'éphod. Abiathar apporta l'éphod à David. Et David consulta l'Éternel en disant, Poursuivrai-je cette troupe? L'atteindrai-je? L'Éternel lui répondit, Poursuis, car tu atteindras et tu délivreras. Et David se mit en marche, lui et les 600 hommes qui étaient avec lui. Ils arrivèrent au torrent de Bésor, où s'arrêtèrent ceux qui restaient en arrière. David te tonbe, men David pa t rete a. Lè w tonbe, ou dwe fè jefò pou leve kanpe. Fè tankou David. David pa sèlman leve kanpe, men l al konsilte Letènèl. Èske m dwe rapousuiv yo? Èske m dwe ale? Si m ale, sa k ap rive? L al chèche garanti nan men Letènèl. Ou menm, lè w tonbe, se pa ret atè a. Se pa kraze w kite sa, men se efòse w pou w kapab rekanpe an. Bondye pa konn moun ki kokobe. M ap gade nan rezo sosyo yo, anpil wi, m pran yonn. Mwen gen yon pastè k pa gen men, li pa gen pye. Si w wè bèl madanm li avèk konbyen pi, li se yon miltimilyo. Mwen wè yon nèg nwa ankò ki sou yon chèz woulant, tankou se bout tèt la w wè w pa wè kò a. Si w wè bèl madanm li, bèl kay li. Anpil nan nou tonbe, nou rete atè, se paske nou pa janm goumen pou nou leve. Yon so pa. Manman m toujou di m fanm se 3 so sa pran. Manman m toujou di m fanm se wozo, li pliye, li pa ka. Pi gon jan m dakò ap mache avèk moun k ap fè w wè moun tankou w pa ka rive la. Se pou toujou asosye w a moun k ap ankoura. Anpil fwa m vle dekouraje, madanm mwen toujou ankoura. Nan zòn kote m rete a, gon epòk m te pè kouche, m pè dò, yo t ap tire an, men madanm mwen di, bon, priye kouche. Èske w la? Priye kou. Gon chante ki di, pri a. Te genyen yon milyonè, bagay tout bon, tout bon, tout bon, yon fanm ki t ale nan òfelina. Epi lè l rive, li jwenn direktris òfelina, moun k ap dirije l la. Li di, Èske pa gen yon timoun la ke pèsòn moun pa enterese pou adòpte? Pase nan òfelina Ozetazini, lè w bezwen adòpte yon timoun, se nan òfelina w a. Dam nan di, pran de langaj la, èske pa gen yon timoun la ke pèsòn moun pa bezwen, tankou l pa gen atirans? Epi yo di, men nou gen sila la depi lontan. Epi li di, bon, se yon timoun konsa menm mwen t ap chèche. Milyonè a pran ti fi a. An bon konn sa k rive, 20 tan apre, te gen yon moun ki te vin enspekte, sipèvize, kontwole òfelina a, paske 50 ota, li gen yon asosyasyon moun k ap defann timoun. Se lè l te retire linèt nwa k nan zye l la, epi yo reyalize se timoun yo pa t bezwen an, se li jodi a ki direktris jenè. Èske w la? Anpil nan nou tonbe, nou pa leve, se paske nou pa fè jefò pou nou leve. David, li menm, li te leve kanpe. Li pa dakò pou l te mouri, pou l te rete atè a, pou l te tiye tèt li. Lè w tonbe an feblès, ou dwe ale kote ou dwe ale dan lapri, ou dwe li pawòl Bondye, paske Bondye di pa la bouche de son Fils unique Jésus, je ne mettrai pas dehors celui qui vient à moi. Anpil moun toujou twouve akoz de sitiyasyon, akoz de sa ke w te fè, ou pa ka manyen mikwo, ou pa kapab preche levanjil, ou pa kapab fè yon solo. Men lè w ale nan Women 8, vèsè 38 e 39, ann wè kisa Pòl di. Ann nou ale ansanm. Car j'ai l'assurance que ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni les choses présentes, ni les choses à venir, ni les puissances, ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature ne pourra nous séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ. Sèl sa w dwe fè, souviens-toi d'où tu es tombé, reprends-toi. Vin jwenn Bondye avèk yon kè brize, avèk yon kè ki regrèt akoz de peche ke w komèt. E lè sa Bondye li menm, li va resevwa w. Soufrans n ap andire akoz de dezobeyisans nou, akoz de peche nou, dwe ankouraje nou pou nou avanse pi pre Bondye. E se lè sa a, lè n avanse pi pre Bondye, Bondye li menm, li va gen pitye pou nou. Nan 2 Kwonik, chapit 7, vèsè 14. Amen. 2 Kwonik, chapit 7, vèsè 14. N ap montre w lè ke w tonbe espirityèlman, kisa ou kapab fè pou w kapab jwenn favè Bondye. 2 Kwonik, chapit 7, vèsè 14. Si mon peuple sur qui est invoqué mon nom s'humilie, prie et cherche ma face, et s'il se détourne de ses mauvaises voies, je l'exaucerai des cieux, je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Amen. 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 Ou gen yon Bondye ki mizerikòdye, daprè Sòm 103, ki di ke li p ap trete w selon peche w, li p ap pini w selon li p ap sonje sa w te fè ki. Autant l'Orient est éloigné de l'Occident, autant il éloigne de nous nos transgressions. Comme un père a compassion de ses enfants, l'Éternel lui-même a compassion de ceux qui le craignent. Pa rete deyò. Nou tout ki chita la a, nou gon grenn zanno nou lakay ò. Chak moun ki chita la, ou chita kote yon pechè. Chak moun ki chita la, chita kote yon moun ki gen pwo. Men si w mete konfyans ou nan Bondye, si w ankouraje tèt ou pou w kapab leve kanpe, Bondye va ede w leve kanpe, kilanswa pèsekisyon.